de lòt ti demwazèl, nan ki espri, nan ki entansyon? Bonjour tout moun. Jodi a mwen vin la se pou m defann tèt mwen kote ke tout moun ap di se pou gason ke m t ap goumen avèk zanmi m nan. Se pa vre ditou, se yon elèv ki vin avèk zam nan, zam nan se pou ti frè l li ye, se yon zam jwèt. Li vin avè l, men timoun yo toujou ap Yon elèv fi? Wi. Ki vin avèk zam nan nan valiz li? Wi. Ok. Men a ki entansyon l vin lekòl lan avèk zam nan nan valiz li? Bon, sa m pa konnen paske li. Ou pa t konnen? Ou pa konn poukisa l vin a zam nan? Non. E ou te konnen l gen zam nan? Wi, paske li te konn vin avè l deja. Li toujou vin ak zam nan nan valiz li? Li te konn abitye a vin avè l, men sa fè yon bann tan l pa vin avè l, e se lendi an la li vin avè l. Lè l konn vin lekòl la avèk zam sa a, sa l konn vin fè? Èske li konn fè presyon sou lòt elèv yo pou fè konnen l gen zam, etsetera, etsetera? Ki jan l konn itilize l oparavan? Non, li pa konn fè presyon sou elèv yo, li jis konn kite l nan valiz li. Nou menm kòm kanmarad k ap fè menm klas avè l, nou pa janm mande l poukisa li toujou vin ak zam sa a nan valiz li? Non. Nou pa t janm mande l sa? Non. Vwala, ou menm ou rive nan yon kafou, ou prete zam nan nan men l, ki sa k kache dèyè entansyon w lan? Entansyon w lan se te kisa? Se pa ke se pa mwen menm ki pran zam nan nan valiz li, se li menm ki di m konsa ke kòm mwen wè w pale tankou yon aktris ayisyèn, vini nou eseye fè yon montaj fim, paske m toujou ap di timoun yo ke m renmen sinema. Kounye a la vrèman vre, m pran zam nan, epi tou nou kòmanse fè fim nan, epi vwala ke talè gen lòt elèv, elèv ki t ap filme a, li te kite sou telefòn li, aprè sa n ale, epi tou nan demen, li di m konsa gen yon kouzin li ki mete videyo a sou estati l. M di l efase l, vrèman vre li te gentan efase l, men gen yon elèv nan uityèm ane a ki te pran videyo a sou estati l e ki pòs li. Loudjina, yon inisyativ konsa, se yon mizansèn, jan w sot esplike an, poukisa mizansèn nan fèt avèk. Ke l renmen sinema. Sa vle di se pa yon bagay yo te fè pou pibliye. Sa vle di se pa yon fim ki fèt kòmsi ki gen yon montaj ki fèt, ki gen yon bagay, se pa yon bagay serye yo ta pral fè avè l. Ou konprann sa m di w lan? Se spontane, se yon bagay spontane. Se tankou mwen menm lontan, avan m te jounalis, donk m te gen, m te toujou ap fè jwèt avèk ti bagay nan men m. Ou konprann? Fè kòmsi m ap fè repòtaj. Ou konprann? Men yon moun te ka pran l, li pibliye l, men ki pa gen ankenn rapò avèk. Se pa yon bagay serye. Se sa k fè ke yo pa t bezwen otorizasyon lekòl la, paske pou li, se yon bagay y ap fè, epi pou yo kenbe antre yo. Men ki deyò. L'intention vaut l'acte sètèn fwa, e sa fè nan operasyon ki ap fèt sou wout Petyonvil lan, minis enteryè lan, Audin Fils Bernadel toujou nan operasyon yo, ou wè ke yo trè strik avèk yon seri de nèg ki te anndan yon machin. Gen fo zam. Epi ak fo zam. Yo oblije arete yo otomatikman. Paske moun ki pa konn zam nan, depi w rale l sou li, moun k ap gade videyo sa a, fòk li konn zam. Mwen, depi jan m wè Loudjina leve revolvè lan, m pa gentan di w sa, mwen di w, m pa kwè zam sa se yon bon zam. Paske l leve l avèk yon rapidite. Èske w konprann sa mwen di w lan? M pa kwè l se yon bon. Non. E nou pa janm denonse sa tou nan direksyon an? Non. Atèl ansèy nou prete l pou n fè yon mizansèn. Wi. Wi, ou se papa Loudjina, pa vre? Mesye Bob, bonjou. Bonjou. Mesye Bob, bon, e ou ka bliye mwen, mwen m sonje w, paske depi lè w te nan direksyon an, m vin aprè w. Ok. Nan DGI Santral. Oh, pafè, pafè. Mwen menm, se Loudi César, se nyès mwen. Pandan m chita nan salon lakay la, m ap pale avèk yon zanmi nan telefòn. M tande madanm mwen resevwa yon apèl. Paske mwen menm m vin avèk yon kab la pou m moutre nou a kisa m wonfle yo. Mwen menm se wonfle m wonfle. Ki nan lekòl la k fè kou pou yo. Nan direksyon lekòl la e 2 moun yo pè. Se pwofesè sa k ret bò lakay mwen avèk yon lòt reskonsab m pa raple m non an. Telefòn manman lòt ti dam nan ki te vin a zam nan nou rele l. Nou di l maten an bonè paske m tande pral gen mès nan lekòl la. Mwen di maten an bonè fòk n al nan direksyon lekòl la san ke direksyon an poko voye rele nou. 14 an sa yo, lè yo nan laj sa yo, yo mande yon rega apwofondi, yon rega parantal. Kounye a, m tou pran yo, m poko menm al nan direksyon lekòl la non. Wi, wi, ou pase nan radyo an kòm paran responsab. Kòm paran responsab, m di, si l premyèman, li pral nan egzamen katriyèm. Wi. Paske sa, li se yon move imaj pou lekòl la. Pou lekòl la. Ki kapab menm frape yo de pli grand sanksyon disiplinè lan, mete yo deyò menm. Yo ka menm mete l deyò, m di bon, premyèman, paske m konnen prèske tout moun nan peyi a ap tande w. Wi. Mwen kouri vin la. pou n te ka ede m frape pòt direktris lekòl la. E pa gen pwoblèm, donk n ap ede ou, epi m ap ba w yon memo pou bay avèk direksyon lekòl lan, paske direktè lan, nou devlope de trè bon rapò pou kapab kite yo fè egzamen an, epi se se folie de la jeunesse, pa vre? Nou tout nou te pase ladann, men ki malerezman, se imaj sa peyi a ap ofri jodi an, e se menm imaj sa yo chwazi fè yon parèy senaryo. Ou konprann sa m di w lan? M ap, se trè byen. Lè ou mèt tounen ale nan lekòl la avèk li, epi m ap ba w yon memo pou bay direktè lekòl la. Dakò? Loudjina, pa antre dan relasyon de movèz band, evite yon seri de zanmi, evite antre nan yon seri de sèn. Dakò? Loudmia, kenbe lekòl ou o serye. Lè w rive nan laj pou fè aktris lan, lè sa a se yon pwodiktè k ap fè l, se yon bagay efektivman serye k ap fèt. Dakò? Nan zòn Gran Ravin, ou se yon jenn e nou wè w gen zam nan men w, kisa k koz sa? Monchè, zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Sa vle di, wè la n ap fonksyone nan zòn nan, gon yon eta de leta nan peyi an, sa vle di, lè w ta vle chache yon ti aktivite pou fè, e menm yo menm k ap bay lòt nèg zam ki pou konbat zòn nou an, ki pou kraze zòn nou an, ki detwi zòn nou an. Wè sa m vle di w lan, sa vle di zòn nan, nou menm, nou pa ka lage l paske gen yon ekip inosan ladan l, menm aktivite pa yo, yo bezwen regle, yo pa kapab. Si nou menm nou nan zòn nan la, nou wè inosan yo pa ka regle aktivite yo, e sa pou n fè pou n kraze lòt zòn ki anfas nou, pou inosan nan zòn nou yo ka regle aktivite yo. E sa nou oblije fè, men zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l, bon m pa ka jwenn travay, m pa gen anyen m ka al fè non. Tout kote pou m ta pase pou m ta al chache yon ti travay, yo bare l. Leta bay nèg yo zam pou nèg yo bare nou sèl 1 an te gen kòm wout si n ta vle ale gen yon ti aktivite oubyen paran nou ta vle ale gen yon ti aktivite yo bare nou nou vin pa ka regle anyen yo met yon pil sab nan 1 an pou n ta pase n pa ka pase kounye a gad kiyès k ap ba nou manje maten midi e swa yon sèl chèf nou gen nan zòn nan li k ap ba nou manje sa vle di si li menm li pa jwenn yon aktivite pou l voye pou l ba nou manje kisa n ap fè kounye a nou oblije kenbe zam pou n kraze zòn nan pou n Pou nou jwenn manje pou nou manje. Pandan wè tout nèg sa yo avè nou la, yon ekip timoun yo ye. Timoun 15, 16, 17 jiska 20, 21 an. Sa vle di e pa zam nan nan renmen kenbe. Ki laj ou menm? Mwen menm m apèn gen 21 an. E pa zam nou ta vle kenbe non. Pa zam nou non, yon ekip ti bebe n ye. Èske se yon pwofesyonèl ou ye, ou t al lekòl eksetera? Wi. M t aprann metye nan Don Bosco a la sou Bisantnè a la. Sa vle di wè sa m di w lan, m pa ka sòti m al regle aktivite m, m oblije lage l konsa. Ki metye w t aprann? Monchè, m t aprann kouti. Wè sa m di w lan? A di menm jan zòn nan vin ye a mwen m pa ka fè anyen, m oblije lage l konsa. Men se kisa w ta swete menm? Monchè, m ta swete kòmsi pou leta kreye yon aktivite antre anndan gran ravin pou tout ti jèn ki kenbe zam yo depoze zam yo pou yo kreye aktivite yo bezwen kreye a. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Zam sa se ki non l? On AK 47 ki nan men m lan. Sa menm Babilòn nou pa Menm Babilòn AK 47. Menm Babilòn nou pa pè a zam sa la menm. Toutotan leta pa chwazi Met yon metye anndan gran ravin pou tout ti jèn ki vle bay metye yo wè sam di w lan sa gade whatever leta k vin la nap devore l a kout bal menm. Dakò mèsi. Bò isi an pa gen wout pou n mache e nan e nan yon tou yo mete n nèg tibwa nèg dezyèm avni yo bare n nou pa gen kote pou n fè. M gen pitit mwen kap fè trafik moto, yo tiye l. Kounye an la e li menm ki te pwòch mwen, e li te tout mwen. Yo tiye l, yo etire l nan men m. Kounye an yo lage m nan chen an. Tankou nèg Tibwa, nèg dezyèm avni, se yo menm ki gen pouvwa, nou menm nou pa gen pouvwa pou n mache, pou n fè oken anyen. Nou pa gen wout. Menm lè n ta gon moun ki mouri, nou pa gen kote pou n pase a moun nan. Yo bare, menm lè w pase anlè, yo al bare w anlè. Ou fè isit, yo bare w isit. Nou pa gen kote pou n pase. Men mezanmi, fòk gen jistis nan bagay sa yo paske moun nan pran inosan l touye l, li boule l, li rache l, tout sa k fèt, tout se Gran Ravin. E Gran Ravin pa chache kont, Gran Ravin pa anmèdan. Ou mache la, moto ap pase, yo kanpe moto a pou yo fouye, pou yo mande w kilès ou rekonèt nan zòn, men pa gen bagay sa yo. Hein. Tout moun se moun, e pa bèt nou ye, yo pa ka bouche wout nou pou n pa gen kote pou n pase, kòman sa se fè? Hein? Depi konbyen tan w ap viv anndan Gran Ravin madam? Bon mwen, mwen, m la depi an, m pa sonje. Men ki diferans ou fèt, ou fè ant ane ou t ap viv la avèk kounya? Nou pa pa gen anyen paske n pa gen nou pa gen kote pou n al fè aktivite. Se chita n chita yon sèl kote. Li pa t toujou konsa? Non. Men madam, si w ap voye yon mesaj bay leta, kisa ke l ap ye? Pou n pou jistis nou, pou yo ba n jistis nou, pou n jwenn wout pou n pase, si n gon moun ki malad pou anbilans rantre nòmalman vin pran l. Dakò, mèsi. Mwen m bezwen pou bon mwen menm mari m depi avan yal sòti l pa k rantre kote l pral pase l pa gen kote pou l pase zòn nan m bezwen pou bon pou dezyèm nan bon pou katriyèm twazyèm tout bagay fon sèl mwen menm m bezwen pou n avanse paske depi avan yè mari m sòti li pa ka rantre dèske li pa gen kote pou l pase chak l ap pase se fant pou l jwe ki bagay sa m pa nan bagay sa m bezwen pou zòn nan anpè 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 tout moun pase de a wè. M konn m konn al nan kanaval tout dizyèm nan lari men konnya depi l fè uitè setè moun pa ka nan lari m bezwen pou zòn nan anpè pou lapè a dezyèm nan pou l anpè pou moun jwenn kote pou yo pase. Konbyen tan w gen nan gravin? M gen dizan. Dizan m gen la. M gen nan gran ravin men dizan tankou dizan m al viv kout bal nan tèt mwen vire tounen kè m ap sote m gen dwa kouche konsa epi m ap fon ti dòmi bal reveye m ki bagay sa m bezwen pou twazyèm nan anpè ok m fini. Èske l te toujou konsa? Non li pa t konsa li pa t konsa non jis li li te yon ti jan ou konprann sa m di w lan tout dizè m konn nan lari m ap sot channmas m ap vin lakay mwen bon konnya si sizè pran m nan lari m tou dòmi kote m ye a wi m pa ka rantre kote m pral pase zòn nan m pa konprann li m ta renmen pou pou l bon e pa yon ti jan non pou l bon m ta renmen pou twazyèm nan gen lapè ladan l ok. La, nou gen mache a, mache a kraze, nou pa ka konprann pou mwen. Se leta ki te fè mache a ban nou. Men se pou mwen, e pou leta ranplase mache a nan plas li. Men èske nou ka chita la pou mache ap vann nan mitan lari, moun ap vann nan lari dè pòs. Si gen yon afwontman, kouman moun nan pral fè? Nou bezwen mache a. Nou bezwen yon antantman pou mache a pri pou moun, tout moun ka al vann nan mache. Men kiyès ki kraze mache a? Hein? Kiyès ki kraze? Pèp la! Krisla, Krisla kraze mache a. Se twoup Krisla ki kraze mache a. Ou konprann sa m ap di w? Krisla kraze mache a, li pran twoup li yo, li kraze mache a. Menm gon estasyon, se sa m di w, estasyon ki konn fè boulva la, tande. Nou konn parèt la, nan parèt la, nou pran machin, yo mete nou Kwabosal. Krisla desann la, li kraze mache a plat. Ou wè kote malere, malerèz yo ap viv la. Sètadi ke nou menm, nou pa nan gouvènman. Menm si Krisla ta nan gouvènman, e pa konsa pou l ta fè sa. Men fò l, si se yon imen li ye, fò l ta bay malere, malerèz yo yon chans. Tande, Krisla, e pa priye n ap priye nan pye w, men nou mande w yon chans. Tande, sispann boule moun Krisla. Tande, ou menm avèk Bat Pilat, kòm e nou menm ki chèf, e nou ki nan gouvènman, e nou k ap kraze brize, men nou mande w yon chans. Tande.